Ke si yon gason sot nan otèl avèk yon fi, li kapab mennaj li, yon moun la fè de kou. Li bay madanm yon nèg tou. Aprè yo fin fè sèks, èske si gason sa a ta bay fi a kòb, swa pou l peye moto, oubyen l ta deside fè yon jès, èske se yon frekansite oubyen se yon galant, se yon siy de galantri? Koze bay kòb lè w soti nan otèl la, m panse li depann de standa fi a. M pale de standa fi a. Dakò avè m. Pa egzanp, m ale nan otèl avèk yon fi, depi avan l vini li te gentan di m tèt li pa penyen. Zong li pa fèt. M oblije asire m fè tout sa yo pou nou ka soti. Paske w bezwen bagay la. Ya. Fi sa a, an deplasman l, li tou gen espwa. Fòk nou konnen, gen fi, depi w envite l soti, li tou gen espwa l ap jwenn yon monnen nan men w. Pa mezi de respè e de estime ke w gen pou li, ou konn pa ba li l, e li menm li konn sa nòmal. Li konn pa mande w li tou, men li fache ofon. Li fache ofon. E se sa k fè, li pral depann de standa fi a, jan fi a jere tèt li. Men gen fi tou k ka deranje l, depandaman de kantite kòb ou ba li a. Mwen, pèsonèlman, m pa renmen l. Bay kòb aprè a? Eh eh. Si m ap bay li, m ap petèt mete l nan valiz la, san fi a pa konnen. Men lonje l ba li, m panse l se yon dezòd. Sitou apre premye sòti yo. Sitou apre premye sòti a. Li pa dakò. Si l pa lonje kòb la ba li? Li pa fè sans ditou. Non, sa pa l.